Rutshelle Guillaume nan Ti Koze sou Atis yo. Ti Koze sou Atis yo se yon ribrik ki mete an valè karyè atis yo. Jodi a nou pral pale de Rutshelle Guillaume. Pa bliye ribrik sa li rann posib gras a Leo Petit Frère, Leo Petit Frère Truck Driver. Non pa m se Marco L'incroyable. Rutshelle Guillaume, chantez, konpozitris, aktris, fanm dafè, fèt 28 jiyè 1988 nan kapital peyi Dayiti. Rutshelle Guillaume kòmanse chante depi l tou piti nan legliz papa li e se la li pral gen lanmou pou chante. Papa li te rele Louis Estinval ki se te yon pastè, manman li te rele Lauriane Guillaume. An 2007, Rutshelle Guillaume pral entegre premye ti gwoup li nan ENAC ki se École Nationale des Arts ke etidyan yo te mete ansanm, gwoup sa ki te rele REL. An 2008, Rutshelle Guillaume te nan Ekòl Nòmal kote li t ap etidye filozofi, men li pa t obteni lisans li. Men sa pa anpeche, de 2009 a 2011, Rutshelle Guillaume t ap ansenye filozofi nan Kolèj Bèd, Pòtoprens. Rutshelle Guillaume an 2011 pral fè pati yonn nan gwo pwojè ke Yole Derose te òganize ki se Cœur des Femmes. E Cœur des Femmes, Yole Derose te òganize ki se yon moun ki make mizik ayisyèn nan. An 2013, Rutshelle Guillaume ta pral fè pati de yon gwo pwojè ki se albòm Vwalye ki te gen anpil gwo bout tonton atis sou pwojè sa. Mizik ki pral voye Rutshelle Guillaume anlè nan biznis mizik lan, se yon mizik ke l te fè avèk Fantom, Pouki w pa t konprann mwen. Mizik sa ki te mache anpil, ki te fè gwo koze nan peyi a, e l ta pral fè yon lòt feat avèk BIC ki se Mèsi ti cheri doudou, yon mizik ki te mache anpil, ki te fè anpil koze. Rutshelle Guillaume pral sòti premye albòm li ki titre Emosyon, ki genyen yon mizik ki se Kite m kriye, se te mizik ki te anonse albòm sa, e Kite m kriye, yon mizik ki te mache anpil. E Rutshelle Guillaume an 2017 pral patisipe sou premye albòm Kayla ki te titre Chanpyon, e mizik lan se te Kansè. E Kansè se yonn nan mizik ki te mache anpil sou albòm Chanpyon Kay, premye albòm studio Kay, akonpanye de Richard Cavé. An 2018, Rutshelle Guillaume pral soti dezyèm albòm solo li ki se Rebèl, yon albòm ki te genyen mizik tankou Dènye Won e Rendez-vous au sommet, se de mizik ki te mache sou albòm sa. Rutshelle Guillaume se yon fanm ki gen anpil kouraj e malgre tout sa yo di sou li nan biznis mizik lan, Rutshelle Guillaume se moun ki sibi anpil, anpil atak, men sa pa anpeche ke Rutshelle Guillaume toujou rete rèd kon tye makak nan biznis mizik lan. Rutshelle Guillaume ki ta pral gen yon relasyon santimantal ak Roody Roodboy, kote yo ta pral sòti yon mizik ki te titre Spesyal, yon mizik ki te mache anpil, mizik sa ki te kraze peyi a, men relasyon sa ta pral fini trè mal antre Roody Roodboy e Rutshelle Guillaume. Roody Roodboy ki te menm rive frape Rutshelle Guillaume, e bagay sa ki te fè anpil pale anpil sou rezo yo, sou menm medya tradisyonèl yo, e relasyon sa ki te vrèman kite yon gou amè nan bouch atis la. E atis la te toujou kenbe moral li wo malgre tout atak ke yo t ap fè sou li sou rezo yo e menm medya tradisyonèl yo. E an 2021, Rutshelle Guillaume pral sòti twazyèm albòm ni ki se Quoi qu'il advienne. E aprè albòm sa, Rutshelle Guillaume pral vini avèk yon pwojè ki se RG Band, ok, ki se Rutshelle Guillaume Band, kote ke li vin gen yon band. E aprè, an 2025 lan la, Rutshelle Guillaume pral sòti katriyèm albòm ni ki se 12 Era, yon albòm ki gen anpil bèl mizik sou li, k ap mache trè trè byen, tankou Can't Over You, tankou Addicté, de mizik k ap mache sou albòm sa. 2021, Rutshelle Guillaume te nomine pou 2 kategori nan Africa Talent Award. E menm ane 2021 sa, Rutshelle Guillaume ta pral ranpòte meyè atis dyaspora nan All Africa Music Awards. Rutshelle Guillaume se yon atis ki gon prezans senik anraje, li bouje trè trè byen sou sèn, li gon jan li entèrak avèk piblik la, se yon bagay tèt chaje. Rutshelle Guillaume gen yon pitit fi, Rutshelle Guillaume feat avèk plizyè atis entènasyonal, pami yo Salatiel. E Rutshelle Guillaume se yonn nan atis ki make jenerasyon sa pa rapò a sa l fè e sa l kontinye ap fè nan mizik ayisyèn nan. Mèsi pou pasyans ou, paske ou te pran tan w, ou te pran san w pou w te tande ti ribrik sa ki se ti koze sou atis yo ki mete karyè atis yo an valè. Rete konekte avèk nou sou Radyo Tele Dyaman Nwa, Facebook ak YouTube pou ka toujou jwenn videyo nou yo. Mèsi. Baw!